Bonjou, mwen vin fè yon depo sou kont MonCash mwen. Pou kòmanse tranzaksyon, mwen bezwen nimewo tranzaksyon, ok. Mwen vin fè yon depo sou kont MonCash mwen. Mwen bezwen yon pyès avèk nimewo telefòn nan. Nimewo a se 37 71 02 02. Ok. Mèsi. Sophie, kòman w ye? Oh, pitit! Talè. Alo? Alo, madam. Mwen se yon ajan MonCash. Mwen rele w pou m enfòme w genyen erè ki fèt nan tranzaksyon maten an. Pou nou ka korije l, tanpri, pataje kòd 6 chif ke w fenk resevwa sou telefòn ou an avèk nou. Kòd 6 chif? MonCash p ap janm mande pou m pataje yon enfòmasyon konsa. Sa a, se yon fwod li ye kanmenm. Ou genlè te tande lè m t ap bay nimewo m maten an. Antouka, se pa sou mwen w ap bon jodi a. MonCash p ap janm rele w pou l mande w pataje kòd sekrè ak kòd 6 chif ou. Pa kite moun bon sou ou! MonCash sekirize, men fò w rete veyatif.